Bonjou, bonjou, kòman nou ye, kòman nou ye? DJ pa w la, ki antre nan kay la, ki pou ti videyo pou jodi 23 avril 2024 la. Ou menm ki tonbe sou videyo sa, pa neglije kite yon grenn like pou nou. Yon sèl grenn like chak moun. Epi, si w wè ou pa abòne, abòne. Epi voye videyo a bay yon grenn moun pou pèmèt li benefisye boul chou ki gen pou jodi a. Paske yè nou pase akote, jodi a fòk nou fè lajan. E men nimewo nou si w ta vle antre an kontak ansanm avèk nou. Jodi a la, nou pa ka pa pote ti videyo sa pou ou paske boul yo trè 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 pwobab. Premye boul nou gen pou maten an la ki se 53. 53 35. Trè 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 bèl pwobabilite. Yè, nou pase akote, jodi a la nou pote yon videyo kote ke nou fè ti koreksyon ladan, men pifò boul yo se boul yè. Epi, nou gen 91, 91, epi 2 0 soti. 91 pa ka pa vini, 70 soti deja. Se sèl 91 ki rete. Epi nou genyen kòm twazyèm boul ki se 58. 58 trè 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 bèl pou maten an la. M pa kwè 58 ap rete deyò pou jodi a non. Non. Lide m pa di m ke boul sa p ap soti. Paske gen boul ki pa ka ret deyò. Epi pou fini, pou fini, m ap pran 25. 25 ke nou te gen yè. Si yon moun ta renmen jwe boul pè, paske m pa renmen tout boul pè. Boul pè ki pwobab, se 22. Epi men loto yo. Jwe ti loto 3 nou. Paske nou trè prepare, depi nou bay yon premye lo, se swa nou bay yon loto oubyen nou bay yon maryaj. Se sa k fè nou pran san nou pou nou prepare ti videyo a pou ou. Afè n ap mande pou like, lè w like videyo a, ou di ou renmen videyo a, ap pèmèt nou pote plis. Epi, lè w abòne tou, sa ap pèmèt nou konnen ke nou gen moun ki kanpe dèyè nou. Te ka di w jwe tann tiraj, epi pase bòn jounen.